Li pa janm fasil pou kèlkeswa gason an, lè l fenk kwaze yon fi ke l renmen, pou l jwenn yon sijè pou l abòde l. Li toujou ap poze tèt li anpil kesyon, si l pran tèl sijè, èske l ap enterese l? Ebyen zanmi m, pwoblèm ou rezoud. Nan videyo sa a, Binette Plus pote pou ou tout trik, tout astis ou dwe itilize pou kapab jwenn yon sijè pou ou entwodui konvèsasyon ansanm avèk fi a. Youn nan objektif ou lè w ap pale avèk fi a, se kapte atansyon l pou fè dyalòg la dire pi lontan. Men pou arive fè sa, gen de sijè ou dwe evite pale de yo. Tankou, li pa bon pou w ap pale avèk fi a epi chak bagay w ap di l, ou pran relasyon pase w la kòm referans. E sitou si relasyon sa a pa t ap byen mache. Lè sa a, fi a ap pran w pou yon gason ki abitye viktim nan relasyon, e fi pa renmen gason k ap plede viktim. Se vre ou dwe onèt ansanm avèk fi a pou l kapab aksepte w jan w ye a tout defo ke w genyen, men li t ap pi bon si w pale de bon moman w yo. Dezyèmman, se evite pale de sèks. Jeneralman ou ka pale de sèks si avè yon moun ki mennaj ou. Men si fi a poko mennaj ou, se pale w ap pale avè l ou anvi sedwi l, ou dwe evite pale de sèks pou pa repouse l. Lè sa a, sa ap montre ke ou diferan de tout lòt gason yo e demake w de yo. E si fi a pa yon fi ki lèd, l ap jwenn anpil lòt gason k ap pale avè l nan travay, nan machin, nan lari. Donk, fè yon fason pou montre ke w diferan de tout lòt yo, pou w kapab gen plis chans pou genyen. Ti mesye ban m di n yon bagay, li pa janm fasil pou kèlkeswa fi ke l ye a, pou l livre l ak yon moun ke l pa konnen twò byen. Men pou byen entwodui dyalòg ou a, li enpòtan pou w itilize tout teknik, tout mwayen ke w kapab pou fè fi a ri. Di l de ti pawòl ki plezan. E moutre l ke w ap koute l e ke ou enterese a tout sa ke l ap di w yo. Moutre l tou, ou se yon gason ki konfyan, ki kwè nan tèt ou. Se vre tout fi pa menm. Genyen k ap di w yo renmen sinema, genyen k ap di w se spò yo renmen, genyen k ap pale w de anfans yo. Men genyen tou k ap di w yo pa renmen youn nan sa yo. Men gen yon bagay ke tout fi renmen, ki se tèt yo. Donk l ap pi bon si w fè fi a pale de tèt li, pou aprann konnen l. Paske tout moun renmen lè y ap pale de tèt yo. Men fè yon sòt ke pou l pa vin devni yon konfidan pou li. Lè sa a l ka pran w kòm zanmi l, donk l ap difisil pou sedwi fi sa a. Epi, youn nan bagay ke ou ka fè ankò pou kapab atire atansyon l e fè dyalòg la dire pi lontan, se pale de tèt ou. Pale de stil de vi ke w ta renmen genyen, vi w ta renmen mennen demen si Dye ve. Paske yo renmen sa anpil. Binette Plus remèsye w paske w te chwazi gade videyo sa. E l di w mèsi paske w pral pataje, kòmante e like videyo sa. E n ap di w envite zanmi w ak fanmi w vin swiv ou sou Facebook, Instagram ak YouTube. Merci beaucoup. À la prochaine nan yon lòt videyo.